Ayisyen tout kote, sa k ap fèt, sa k ap fèt, èske nou branche? E jodi a la, se youn nan lòt videyo ke nou gen lan ti kou ke mwen fè pou nou an, an atandan ke n ap tann seminè lan. M pa konn kilè w ap gad videyo sa a, men jodi a m avèk Sadrack Marcelin, ok, e nou gen seminè la ki prevwa pou dimanch 18 septanm 2022 a 9 è PM, 9 è pou 11 è, seminè lan. Donk, si w ap gad videyo sa aprè seminè la, donk konnen ke replay lan, record lan, li la, just ale ladann pou w ka gade replay lan. Men si w ap gade videyo sa avan, tou mete dat sa lan kalandriye w, paske se nan seminè la ke nou pral bay yon seri de enfòmasyon e lan bon ti mamit. Ok, jodi a la n ap ba w avangou. E Sadrack brother, sa k ap fèt menm? Nou anfòm James, se yon plezi a chak fwa pou nou kwaze, pou nou pale biznis, paske ou se yon nèg ki trè pozitif, e ou se yon nèg ke m aprann anpil de li tou. Donk, m panse ke jodi a la, moun yo pral sanse satisfè avèk kontni ke n ap gen pou nou prezante yo nan kad avangou ke n ap prezante yo e nan seminè k ap fèt jisteman e lòt semèn. Donk, nou panse ke nou gen de bagay enteresan nou pral pataje avèk moun yo. Donk, e nou la, epi n ap pwofite jisteman fè des entèraksyon avè w tou. Donk, m panse ke nou pral pase yon bon moman. Egzakteman. Men kiyès ki Sadrack la? Paske avan nou kòmanse pale, fò moun yo ta konnen avèk ki moun m ap pale la. Bon, mwen menm, m ka di mwen, m ap viv anndan Lachin, sa fè 7 an deja. 7 an paske mwen rantre Lachin an 2015. E mwen te etidye la, donk kounye a la m sanse gen biznis mwen ki etabli an Chin. Donk aktyèlman la, mwen menm avèk James, nou sanse nan menm vil. Mwen kounye a la m sanse ap viv Guangzhou. Donk m kapab di se youn nan gran vil komèsyal ki egziste Lachin, paske lè w ap pale de Lachin, fò w pale de Shanghai, Guangzhou, Shenzhen, se gran vil komèsyal sa yo. Beijing, Beijing. Ki pa, non, Beijing li plis parèt kapital ekonomik, kapital. E politik. Kapital, du point de vue administratif. Administratif, egzakteman. Dakò, men lè w ap pale de biznis, m panse se Guangzhou, Shenzhen, se Shanghai. Donk nou sanse nan pwen ki enpòtan nan Lachin, jisteman pou nou kapab asire kòmand, transpò machandiz moun yo. Donk, avèk eksperyans ke nou akimile nan zafè biznis an Chin, donk m panse ke nou pral pataje anpil konsèy avèk moun yo ki pral gide yo, sitou pou moun ki anvi achte machandiz anndan Lachin an tout sekirite. That's it. Jodi an la, donk, men ou pa di nou kòmsi, Sadrack, ki kote ou soti Ayiti? Mwen, m soti Ayiti dans le Grand Nord, se Pilat. Paske mwen, m se nèg Pilat. E mwen rantre Pòtoprens, m kwè se te an 2002, paske m fè etid Pòtoprens, m te lise Pétion, m fè faculté d'agronomie de médecine vétérinaire nan Université de l'État. Apre sa, m vin rantre an Chin. Donk, m panse fè 12 an Pòtoprens, ap viv Pòtoprens. Enteresan, enteresan. N ap salye tout moun Pilat yo sou chat sa. Tout moun Gran Nò yo. Ok, so, sijè jodi an, ou di nou se tout sa yon moun dwe konnen, ok, ban m eseye wè si m te ka mete sijè a la, tout sa yon moun dwe konnen lè li ap, lè l ap achte machandiz an Chin, ok. By the way, Sadrack gen yon kou sou redbranche.com, si w monte sou redbranche, m ap wè, m ap mete lyen an anba videyo a, pou n ka ale dirèkteman sou kou an. Kou sa, m panse ke li se yon kou ki ase konplè, ke n ap jwenn enfòmasyon siplemantè ke pwobableman Sadrack gen dwa p ap gen tan pou l di la, paske live sa, n ap kenbe l yon ti jan kout ti videyo sa. So, tout sa yon moun dwe konnen lè l ap achte machandiz an Chin. E, men menm, mwen an Chin depi 2006, mwen kòmanse nan biznis depi 2008, mwen kòmanse ede moun achte pwodui an Chin depi 2010, sa pral fè m 12 an de m ap fè sa. E mwen toujou jwenn yon mesaj rekiran. E moun nan di w, ah, James, men menm mwen pè, m pè Lachin, e m pè Chinwa yo, m tande moun ap pèdi kòb, etsetera. Lè m di moun nan, ou ka achte machandiz lan pou kò w. Ou pa oblije tann men menm kòmsi ki pou achte l pou ou. Ou ka achte l pou kò w, m ka ede w avèk transpò a, avèk dedwànman, pou machandiz lan rive lanmen w Ayiti oubyen yon lòt kote. Men moun nan toujou gon, moun yo toujou gon pè kòmsi pou yo achte machandiz an Chin nan. M pa konnen paske yo pa konnen si yo ka jwenn bon deal. Byen antandi, jwenn bon deal lan, l ap mande plizoumwen fò w ka sou beton an, wi, vrèman, pou w ka jwenn bon deal lan. Men o plizoumwen moun nan ka achte l on pri ki abòdab, ki enteresan. Li ka fè sa pou kò l. E èske ou menm ou pataje avi sa tou? Wi, m pataje avi sa, m pataje avi sa, e nan nou menm nan Inomeno Group, moun yo kapab wè l, nan inomenogroup.com, e moun yo kapab tcheke nou, y ap wè sèvis nou, yo kapab kontakte nou tou. Nou sanse prezante menm sèvis la. Donk, m panse ke tout sa w pa byen konnen, e w ap toujou gon pè ki anpare w, ki ka anpeche ke ou eseye fè l. E pafwa pè lan jistifye, pafwa li pa jistifye. Men nan kad achte machandiz an Chin, m panse ke li pa, li rete yon pè jistifye. M panse tout sa w ap fè, sitou biznis, fò w chache konnen kòman pou fè l byen, pou evite pèdi lajan, dakò, pou evite jwenn jisteman machandiz de movèz kalite. Donk, se sa k fè nan kad kou sa a, m panse ke nou moutre moun yo kòman pou yo plase kòmand yo. Pa egzanp, nòmalman, platfòm ki egziste pou achte machandiz an Chin, tout moun konnen l, se Alibaba.com. Alibaba.com, la caverne d'Alibaba. Alibaba, wi, paske se la, la caverne d'Alibaba. Da, wi, Alibaba. E se la founisè yo ye, factory yo, yo kapab kontakte yo. Men sepandan, fò konn kòman pou chèche yo, kòman pou jwenn bon founisè oubyen factory sou platfòm nan. E sa pou fè jisteman pou jwenn pwodui ki de bòn kalite, e sa pou fè tou pou pa pèdi lajan w. E si ta gen, si sa ta rive, pa egzanp, ou jwenn yon pwodui de movèz kalite, oubyen ou ta anvi ouvri yon dispit sou platfòm nan pou jwenn kòb ou, kisa pou fè? Ki metòd, ki etap jisteman pou swiv pou ke ou kapab jwenn lajan w back? Epi, dezyèmman, se ki erè tou pou evite. Pa egzanp, sa ka rive, ou achte machandiz lan byen, ou gen yon pwodui de bòn kalite nan men w, epi sa rive lè w kontakte nou kòm konpayi k ap transpòte machandiz pou ou, k ap fè dedwànman, epi nou di nou pa ka pote l. Kounye a, sa w pa di sa, se yon pwodui ou gentan fin achte. Ou fin achte pwodui a, epi pwodui a pa ka vin nan men w, e founisè l oubyen faktorè l pa vle remèt ou kòb la. Ou sanse kwense. Donk, se ansanm de teknik sa yo. Sa e de eksperyans w ap pale, paske nou jwenn ka sa yo. Eksperyans, eksperyans. Sa vle di fò w evite jan de bagay sa yo. Paske si w bezwen rantre jisteman nan biznis sa. Paske biznis sa li gen règ li, li gen prensip li. Fò w konn, fò w konn jan de bagay sa yo pou evite fè yon ansanm de erè, pou evite pèdi lajan tou. Epi sa ki enpòtan tou, se ke si w ap achte pwodui a pou kont ou, pa egzanp, talè ou sot di ke moun nan pa oblije kontakte nou pou nou achte pwodui pou li. Bon, evidaman, moun nan ka kontakte nou tou, si moun nan santi li santi l bokou plis asire, swa avèk ou, oubyen avèk mwen menm. Men nou estime ke si moun nan li pa p achte pou anpil kòb, sa vle di san pa twò elve, li ka al sou Alibaba l plase kòmand. Si yon moun ap achte pou 1000 dola ameriken, 1500, e ou pa oblije kontakte nou. Paske nou menm, lè w kontakte nou, nou gon frè de sèvis, nou oblije chaje w pou frè de sèvis la. Donk, m panse ke si ou pa gen anpil kòb nan men w, prefere ou plase kòmand ou, ou jis gade etap yo, ou plase kòmand ou pou kont ou. Men sepandan, gon yonn nan bagay m ta renmen moun yo konprann, E si w ap achte pwodui a pou kont ou, gen mwayen pou konnen pri transpò a dedwànman machandiz ou alavans. Paske an fonksyon de bidjè w, an fonksyon de bidjè w, si pa egzanp si w gen 2000 dola ameriken, nou pataje avèk moun yo yon teknik. Sa vle di san yo pa oblije kontakte nou, depi yo parèt sou platfòm nan, yo gade pri pwodui a, epi yo mande founisè oubyen faktori a, ban m dimansyon pwodui a. Sa vle di ou mande longè, lajè, wotè. Pa egzanp, si w ap achte soulye, pa egzanp, si w ap achte, pa egzanp, 2 douzèn, ou ka di moun nan, ok, lè pwodui sa yo nan bwat, dakò? Lè tout pwodui sa yo fin nan bwat, ban m dimansyon bwat la. Kès la. Ban m dimansyon kès la. Ban m dimansyon kès la oubyen ban m dimansyon bwat la. Epi, le pli souvan, bwat yo ka de menm dimansyon. Dakò? Men si yo pa menm de menm dimansyon, donk ou pa gen pwoblèm. Sa vle di ke moun nan ba w yon evalyasyon, li di w, men bwat yo, men ki longè, lajè, wotè. Longè, lajè, wotè. Donk, sa w al fè avèk enfòmasyon sa? Wi, sa vle di faktori oubyen founisè la ap ba w enfòmasyon sa. Lè w miltipliye 3 dimansyon sa yo, pa egzanp, si li ba w yo an mèt, lè w miltipliye 3 dimansyon sa yo, ou pral jwenn sa yo rele mèt kib. Ò, mèt kib la, se li nou itilize pou nou takse w. Paske sa yo rele CBM nan. Wi, ki se CBM an anglè. An anglè, se cubic meter. Men an franse, se mèt kib. Donk, sa w ap mande, w ap jis mande founisè lan, faktori a, ban m longè, lajè bwat k ap pote machandiz la. Epi ou menm, w ap fè yon fason ke, wi, w ap fè yon fason jisteman pou ke dimansyon yo, ou jwenn yo, ou mete yo an mèt, paske sa ka rive yo ba w li an santimèt. W ap jis pran santimèt la, w konvèti an mèt, epi lè w miltipliye 3 dimansyon, w ap gen valè a an mèt kib. Dakò? Yeah, exactement. Donk, pa egzanp, si on bwat, pa egzanp, se, m pa konnen, se 0.5 oubyen 0.3, 0.3 mèt kib. Donk, si w gen 10 bwat, si w gen 10 bwat, ou jis miltipliye l pa 10, epi w ap gen kantite mèt kib. Ò, nou menm, kòm konpayi, James Bemi gen pri pa l, nou menm kòm konpayi, kòman nou chaje an mèt kib? Mwen menm nan konpayi pa m nan, m chaje w, m chaje w yon kantite. Ann ta di m chaje w 900, oubyen ann di m chaje w 1000. Kèlkeswa pri m chaje w la, ou jis miltipliye l. Alavans, an fonksyon de kantite kòb ou gen nan men w lan, dakò? Epi ou gentan fè yon evalyasyon, ou di, a, se 2000 dola m gen, oubyen se 3000 dola m gen, w ap gentan konnen alavans ki kantite machandiz, jisteman, ou kapab achte nan men founisè, san ke w pa oblije kontakte nou. Lè w ka kontakte nou, se petèt ou ka mande nou, pa egzanp, m gen tèl pwodui, wi. Èske se yon pwodui ou kapab pote? Ou kapab pote Ayiti? Paske ou pa vle fin achte pwodui a, jisteman, apre sa, lè w kontakte nou, ou di nou nou pa ka pote pwodui a pou Ayiti. Sa li ekstrèmman enpòtan. Men, omwen, an fonksyon de bidjè ou gen nan men w, w ap gentan konnen ki kantite machandiz w ap achte, an fonksyon de pri transpò avèk dedwànman, machandiz la pral koute w pou l rive Ayiti. Dakò? Epi lè w kontakte nou, nou kapab di w tèl pwodui w ap achte. Donk, nou di ou kapab achte tèl pwodui. Oubyen, sa m ta renmen moun yo konnen nan achte nan kategori pwodui an Chin. Gen de pwodui yo klase kòm danjere. Pa egzanp, gen de pwodui, pa egzanp, si w gen yon pwodui likid nan men w. Pa egzanp, si yon moun w ap achte batri inverter, w ap achte yon ansanm de pwodui de mak. Sa yo, lè m di pwodui de mak la, se de mak pwoteje. Dakò? Sa yo oblije. Tankou Nike, Louis Vuitton, Gucci, Adidas. Men sa k pase, gen de pwodui nou ka pote. Pa egzanp, si nou menm m ap fè kontenè pa nou, nòmalman nou pa pote pwodui de mak. Paske nou pa vle pou nou gen de pwoblèm avèk kontenè a pou n ap peye amann, etsetera. Men sof ke si yon moun w ap achte de Oubyen pou yo sezi machandiz yo. Dakò. Si se de mak pwoteje, mwen menm, m gen mwayen m ap voye l pou ou. Men sof ke pri transpò la, l ap vin bokou plis elve. Li p ap menm. Dakò. Li p ap menm, sa vle di m ap chache mwayen pou. Men èske mwayen sa yo, èske mwayen sa yo, sa dak yo san risk? Nan sikwi ke w gen an. O risk di kliyan. Ok, ok, ok. Paske yon pwodui moun gen nan men l, wi, si l rive Ayiti, mwen se gòl a men l fè. Moun nan fè anpil kòb. Paske moun yo, yo anvi mete, yo anvi mete bagay de mak, bagay de kalite, men bagay de mak. Mwen renmen sa gòl a men. Wi, toutafè, n ap di moun nan, n ap pote l pou ou, men a ki pri m ap pote l, dakò? Men nan pri ke nou menm nou liste nan sèvis pa n, nan sèvis nòmal nou, Donk se de pwodui nòmal ke nou pote. Se pwodui ki pa likid, nou pa pote kòmsi mak kòmsi ki pwoteje, nou pa pote batri, jan de pwodui sa. E sa k fè li ap toujou enpòtan, si moun nan kontakte nou, di, ah, men ki pwodui m anvi achte wi, èske se yon pwodui ke nou kapab pote? Dakò? Èske se yon pwodui ki dekoule nan lis de kategori e pwodui ke nou pote Ayiti? Dakò? Si m kapab pote l, m ka di w men ki pri m ap pote l, menm si se yon pwodui ki se de mak, ki de mak pwoteje, m ap di w men ki pri m ap pote l, e men ki risk ki genyen tou. Donk, si w anvi pran risk sa, donk m ap ba w sèvis la, dakò, epi nou antann nou. Ya, definitif. Ok, so, sa ou pale anpil sou pati kòmsi transpò a, donk sa vle di ke youn nan erè, m pale sa, m kwè nan entwodiksyon an kou sa, youn nan erè pou fè se ke fò moun yo pa teni kont de pri total machandiz la. Yo teni kont de pri y ap achte l nan men chinwa a, yo wè pri an, swa Alibaba oubyen whatever kote yo jwenn deal lan, yo di, ah, sa enteresan wi, epi yo pa teni kont de konbyen sa pral koute yo pou transpò, ok, paske gen plizyè pri, gen pri machandiz lan, e sètèn fwa yo ba w pri faktori a, sa vle di se vin pran l nan faktori a, se pri sa. Gen pri pou machandiz la kite faktori a pou l ale nan kòston oubyen swa nan pò la, se pou bato ap voye l, oubyen nan airport la, se nan avyon ap voye l, paske gen de mwayen de transpò. Donk, e kou sa, dabitid, moun ki ba w kou transpò a, li tou enkli l ladan l. Oubyen si supplier a li ba w pri FOB, sa vle di w konnen ke pri FOB an tou enkli ladan l. Li tou enkli e kou transpò sa. Ok, so answit gen transpò de la Chine vè destinasyon final la, epi gen kou pou dedwane machandiz la. E sètèn fwa gen kou transpò de dwàn nan a depo. Depo. Ou wè sa m vle di la? Donk sa vle di ke fò w okouran de tout kou sa yo, oubyen fò w gen ide. Fò w entegre tout, fò w entegre tout. Fò w entegre tout. Mizapa de kou dacha a, sa vle di akizisyon pwodui a nan men founisè oubyen faktori a, men fò w entegre tout lòt kou sa yo, jisteman pou ou menm w gon ide de konbyen machandiz ap koute w o total, e l ap pèmèt ou sanse ou fè meyè bidjetize tou, ki kou ou pral vann li tou pou wè si kòman maj de pwofi w ap fè, sa ekstrèmman enpòtan. Egzakteman, egzakteman. Ya, bon, an nou rantre bokou plis, m ta renmen ou fè yon ti pale bokou plis de afè acha a, paske afè acha a se yon bagay kòmsi anpil moun gen pwoblèm ansanm avè l, ok? Moun nan konn ki pwodui l vle vann, li gentan konn yon pwodui eksetera, e epi kounye a la li nan pwosesis kounye a la pou jwenn yon supplier pou l achte pwodui sa. Ki kritè ke ou menm ou mete, ke ou pale nan kou w lan, oubyen ke ki gen dwa pale nan kou an tou, e kòmsi pou moun nan kapab make sure ke li jwenn yon bon zafè. Ok, sitou si moun nan pa gen gwo bidjè, moun nan pa, nou pa menm konseye moun nan pou l menm kòmsi outsource nou, pou nou ta fè travay sa pou li. Paske nou menm, nou menm, nou menm nou an Chin, nou sou de ton an, Ayiti nou konn, nou gon baz de done, nou pale chinwa, gon seri de avantaj ke nou ka jwenn, ke moun nan p ap ka jwenn, ou wè sa m vle di w lan. Men, e dan le ka ke, e kòmsi moun nan deside fè sa pou kont li, e kisa w ka konseye li? Bon, men sa m ap konseye moun nan. E Nòmalman, nan kad kou sa a nou gen sou platfòm Ret Branche a, donk se yon aspè ke m byen trete, montre moun yo tout etap kòman pou yo achte sou Alibaba e sa ou sipoze fè. Kou sa a, m kwè gon discount sou li la nan moman la, si m pa manti. M wè l a 35 dola. Wi, non, kounye a la se 35, 35, depi moun nan gen 35 dola ameriken sèlman, kouri pran l. Ayiti la kwè konesans sa yo. Wi, 35 dola ameriken, kouri pran l, gade rapid, achte pou tèt ou, peye 35 dola, epi n ap transpòte pou ou. Sadak, san dekoupe pawòl ou, gen de moun ou di l peye yon 35 dola pou l jwenn yon enfòmasyon nan bon ti mamit, fwi de eksperyans yon moun ki sou beton an, moun nan l ap fè fi de sa, li pa pral peye 35 dola, epi l ale, l al riske 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, lè l pèdi 2000, de ran dlo, li de ran dlo, de ran larim. Alòske bagay ke ou te di l lan pou 35 dola, enfòmasyon l te genyen, li pa ta pral fè erè sa. Li pa t ap sèvi l pou lavi. Li t ap sèvi l pou lavi. That's it. Dakò, one time payment, one time payment. Ou fin gen kou sa, 35 dola, ou tou gen kou a. Ou pa menm bezwen itilize menm lò, ou pa menm bezwen kontakte nou menm kòm ajan pou achte Lachin. Ou ka achte Lachin pou kont ou. Ou ka menm ede lòt moun achte pa rapò a eksperyans ke ou pral vin genyen. Paske sa ki pase. M konn moun ki pran kou nou yo ki fè sa, pandan w di sa. Yo fè ti komès yo, yo ede lòt moun achte. Enben wi, yo ede lòt moun achte, toutafè. Li gen konesans yo epi kounye a l ap ede lòt moun. Men se eksperyans, se eksperyans. Sa vle di ke nou menm n ap kontribye nan siksè lòt moun. Paske men sa k pase, nou menm, kòm konpayi, e James pale chinwa, mwen pale chinwa, se pa sèlman Alibaba.com ki egziste kòm platfòm an Chin ke w ka achte. Men Alibaba, kòm li an anglè, li an fransè, donk li fasilite lòt moun ki pa pale chinwa, oubyen ki pa pale anglè pou achte sou platfòm nan. Ou pale fransè, ou pale anglè, ou ka itilize platfòm nan, ou plase kòmand ou. Men nou menm ki an Chin, non sèlman nou kapab ale dirèkteman nan faktori, oubyen sou plas pou nou al achte pwodui a pou ou, n ap jwenn li a pi ba pri. Gen mache lokal tou moun yo konnen. Gen lòt platfòm tou ki egziste an Chin, men se an chinwa yo ye. Sa vle di ke nou menm se paske nou pale chinwa ke nou ka itilize platfòm sa yo. Men on moun ki pa pale chinwa, ou pa ka itilize yo. Donk, lè n ale sou platfòm sa yo. E nou gen anplwaye chinwa tou. Toutafè. Se lè n ale sou platfòm sa yo, paske nou pale chinwa, n ap jwenn pwodui sa yo pi ba pri, pi bon kalite, paske nou ka pale chinwa avèk moun yo, nou konprann tout bagay, epi se pou sa ou vin peye nou. Se swa nou achte sou platfòm ki an chinwa yo, oubyen nou ale dirèkteman sou plas, n al rankontre avèk moun yo. Donk se pou sa ou peye nou pou frè de sèvis, epi nou asire w ke pwodui a de kalite. Men ou menm, ou pa gen anpil kòb nan men w, epi nou di w ale sou alibaba.com dirèk, ou al achte pou kont ou, epi n ap di w men ki erè pou evite, epi ou jis peye yon 35 dola, ou pran kou sa a, m gen sou platfòm Ret Branche a, epi ou gen tout bagay nan men w, jisteman pou avanse avèk kòmand ou, e menm ede lòt zanmi w achte an Chin, si yo pa evite, si yo sanse pè achte pou kont yo. M panse, m ap pataje kèk grenn bagay avèk moun yo ki nan kou sa. Ba yo avangou, yon avangou. M ap ba yo avangou. M ap ba yo avangou. Premyèman, se pa tout founisè ki sou platfòm nan ki trustworthy. Sa vle di se de moun ou kapab trust. Paske Alibaba, nan factory oubyen founisè li liste sou platfòm nan, li liste yo avèk de kritè, dakò? Gen de founisè ki sou platfòm nan ke Alibaba, ekip Alibaba yo verifye yo. Yo verifye yo wè se de moun ki aktyèlman egziste, se de factory ki la, se de factory ki gon kantite anplwaye. Donk se de moun, menm si w ta plase de kòmand de lòd 5000, 10 000 dola ameriken oubyen 15 000 dola ameriken, ou pa gen twòp pou pè pale avèk yo, pou deal avèk yo. Men dabò, fò konn kòman pou idantifye moun sa yo sou platfòm nan, pou pa tonbe jisteman nan move moun, nan moun k ap vòlè lajan w, ki jis disparèt sou platfòm nan apre. Donk, nan kad kou sa, nou montre w kòman pou idantifye vrè founisè, vrè faktori ki egziste sou platfòm nan. Sa se nimewo 1. Nimewo 2, kòman pou pale avèk moun yo sou platfòm nan. E anpil founisè yo konn gen tandans oubyen faktori yo pou yo soti sou platfòm Alibaba avè w pou y al pale avè w swa sou WhatsApp oubyen sou yon lòt aplikasyon an Chin ke yo rele WeChat. A se moman, se a se moman ou pran de gwo risk. Paske si w rete sou platfòm nan, ou ekip Alibaba kapab wè tout istorik konvèsasyon avèk founisè oubyen faktori a. Si ta vin gon pwoblèm aprè. Si gon pwoblèm aprè, Donk, ekip Alibaba k ap, y ap pral gade, pa egzanp, de kisa Se pa pawòl pa w kont pawòl pa supplier a. Dakò, y ap wè de kisa yo te diskite e y ap wè kiyès nan nou ki gen tò. Si se founisè oubyen faktè a ki gen tò, ekip Alibaba, y ap remèt ou kòb ou. Men an nou di se sou WhatsApp ou ale, se sou WeChat ou ale, a se moman yo pa gen kontwòl istorik konvèsasyon yo. Yo pa konnen sa w ap di yo, èske se vre, èske se manti. Yo pa konn factory a tou, èske se vre, èske se manti. Ò, ekip Alibaba plis gen enterè nan founisè sa, factory a ki sou platfòm nan. Poukisa? Paske ni founisè a, ni factory a, yo peye Alibaba yon kòb pou yo egziste sou platfòm nan. Egzakteman. Egzakteman. Ò, ou menm, ou pa peye pyès kòb. Dakò? Sa vle di ke ou plis parèt vilnerab sou platfòm nan ke moun k ap vann ou machandiz la. Paske se kliyan Alibaba, se supplier sa yo. Ou pa kliyan Alibaba. Se sou platfòm. Paske Alibaba pa pran kòb nan men w. Li peye yon kòb pou sa pou l egziste sou platfòm nan. Dakò? Li peye yon kòb pou sa. Bon, si se yon moun ki abitye fè ekip la fè kòb menm, li abitye vann deja, li ka toujou fè yon kou, men si l abitye vann deja, li di, oh, ben, se yon moun ki la lontan, etsetera. Donk, ou apèn ap rachte. Ou konprann? Ou boule, ou boule. Ou plis parèt vilnerab, ou plis parèt vilnerab sou platfòm nan. Dakò? Donk, yon moun gen enterè pou se ou rete sou platfòm nan, pou pale avèk founisè factory yo, menm si. E dan le ka on moun, e dan le ka on moun, pa egzanp, li ta gen de twa konpè, sa konn rive efektivman sou Skype oubyen sou WhatsApp, gon kominikasyon ki fèt oubyen menm nan telefòn. Èske li pa ta bon kòmsi pou nou retransmèt sou platfòm nan, kòmsi ou menm, antanke yon kliyan, pou w retounen di moun nan selon sa nou te pale, tèl kote, men sa ki deside, epi moun nan konfime pou ou. Se sa m rele on sòt de, fò w fè on sòt de rekapitilasyon. Egzakteman. Paske nòmalman, ou genyen mwayen pou peye sou platfòm nan. Pou peye kòmand nan dirèkteman sou platfòm nan. Paske, founisè oubyen factory a pral voye yon lyen de pèman pou ou peye dirèkteman sou platfòm nan. M kwè Alibaba pral chaje w yon afè de 3.9 pousan, ki pa anpil. Ki pa anpil. Kounye a, si w t ap pale avèk moun nan deyò, ann ta di w te gen yon konvèsasyon deyò, pa egzanp sou Skype, ou te ka bezwen wè moun nan nan yon apèl videyo, si moun nan ka pale anglè, paske e pa tout moun ki pale anglè. Si moun nan ka pale anglè, ou ta ka fè yon konvèsasyon. Gen moun l ap chat avè w paske l ap itilize Google Translate, men l p ap vin pale de viv vwa avè w. Li pa ka pale. Donk, ann ta di moun nan te gen yon konvèsasyon avè w, yon apèl videyo sou Skype, m pa konnen sou WhatsApp, etsetera, pou w te wè vizaj moun nan, te gen bagay ki te diskite. Anvan w fè pèman, Fò w fè yon rekapitilasyon, w al sou Alibaba. Kòmsi ou ekri, ou di, ah, men de tout sa n te pale, wi. 1, 2, 3, 4, 5. Men egzijans mwen pa rapò a pwodui a. 1, 2, 3, 4. M di, epi w ap mande moun nan èske w dakò. Kon la, si moun nan di li dakò avè w avèk tout bagay sa yo, se a se moman pou w aksepte peye l sou platfòm nan. Peye l, Paske a se moman, ekip Alibaba l ap di, ok, m wè de kisa n te pale, men ou te dakò avèk moun k ap rachte a, etsetera. Donk, a se moman, ekip Alibaba ap wè ou te gen rezon, e y ap remèt ou kòb ou. Men dan le ka kontrè, ou pa fè sa, a se moman ou vann. Paske gen de moun ki sou platfòm nan ki ka konprann ke ou fòm mechanste. Poukisa? Paske ou pa an Chin. Ou pa an Chin, ou jis Ayiti. Èske ou pral moute, ou pral pran yon avyon pou vini jis an Chin, etsetera. Yon bagay konplike. Donk, ou sanse parèt trè vilnerab si w pa swiv pwosesis sa yo. Donk, apre sa, mwen panse ke sou platfòm nan ankò, gen de bagay ki enpòtan. E talè a, James sot pale de FOB. FOB an, se sa nou rele Incoterms. Incoterms. Inco se I-N-C-O, se International Commercial Terms. Se de bagay ke Chanm de Komès Entènasyonal, mwen panse se chak ane, yo sanse revize jan de tèm sa yo. Poukisa yo fè, yo vin avèk tèm komèsyal sa yo? Le fèt ke nou pa pale menm lang. Moun nan pale chinwa. Menm si ou itilize Alibaba pou pale avè l, ou ekri an fransè, ou ekri an anglè, men tradiksyon an pa fòseman jis, dakò? Kapab toujou gen de malantandi sou platfòm nan. Egzakteman. Kounye a, pou yo asire yo ke pa gen malantandi, n ap pale menm lang. Yo itilize tèm, jan de tèm komèsyal sa yo. Pa egzanp, FOB an, depi w di factory a, ban m FOB, la li byen konprann sa w di la. Paske FOB an se kisa? Se pri sa James ap pale nou. Pa egzanp, si ou sou platfòm nan, w di moun nan, ban m pri yon douzèn soulye. L ap jis ba w yon pri l fini. Men si w di moun nan, ban m pri FOB, si w pale anglè, w di FOB, FOB price. Men an franse, w di ban m pri FOB e machandiz la. FOB an, sa l vle di? Si se ou k t ap fè container pou kont ou, si se yon container ou t ap fè avèk factory a, kòm m panse moun yo p ap ka pran gwo risk sa, al fè yon container avèk moun yo di sou platfòm la, risk sa twò elve. Si yon container ou t ap fè, lè w mande yon pri FOB, se pri kontenè machandiz la. Sa vle di pri acha machandiz la, avèk pri transpò machandiz la, de faktori a, jiskaske ou rive nan sou pò la. Nan pò la. Nan pò la. Sa vle di met pwodui an nan bato. Met kontenè an nan bato. Se sa FOB a, se sa FOB a vle di. Freight on board. Wè, wè, se sa. Sa vle di ke yo t ap pran pwodui a, non sèlman yo ba w pri pwodui a, e kòmsi pri reyèl pwodui a konbyen l koute, men yo tou enkli pri transpò de faktori a a pò la. Dakò? Ou san pwoblèm. Dakò? Se sa FOB a. Men nou menm E sa trè enpòtan, sa trè enpòtan, sa trè enpòtan, sa n ap san koupe pawòl ou, paske gen de pwodui moun ap achte, e kou transpò, ti kou transpò sa a, li bon mache, li pa reprezante gran choz. Men gen de pwodui ki lou, gen de pwodui ki lou, kou transpò a konn on ti jan, on bèl reprezantasyon de pri pwodui a. Wi, se vre, se vre, se vre. Si moun nan, si ou panse pa egzanp, ann di w ap achte yon pwodui, grenn pwodui an se yon machin ki lou li ye, li koute pa egzanp 3000 dola. Epi peye pote li pral koute pa egzanp 600 dola pou l rive, pou l rive nan pò la. Pou l rive nan pò la. E poko pou l kite la pò la pou l al Ayiti, non. Li gen 600 dola. Sa a rive. Paske se yon enjen lou li ye. Donk, sa vle di, si kou nan lò te, ou e 3, e bidjè 3000 dola sèlman ou te genyen, epi ou te panse se pri FOB ou genyen. Ou pa t menm konn ki pri. Lè sipèyè a di w pri, se EXW wi m ba ou. Ou pa menm konn sa EXW a vle di. Epi ou menm ou panse se tout bagay tou enkli. E sa fè tèm sa yo, fò w konnen yo. Fò w konnen yo. Wi, EXW a se pri ke pwodui a dirèkteman nan faktori a, san ke pri transpò anndan Lachin nan pa ladan l. EXW a. Dakò? E lè n ap pale moun yo de pò, se pò anndan Lachin nan, se pa pò Ayiti a. Wi, e pa pò Ayiti a. Se pò de faktori a a pò e jisteman e anndan Lachin. Donk, International Commercial Terms sa yo Pò danbakasyon. Wè, dakò. Donk, yo, m pale de jan de tèm sa yo nan kou a. M panse ke moun yo gen enterè jisteman pou yo pran kou a. Donk, pou yo kapab metrize jan de tèm sa yo, k ap pèmèt yo, yo evite yon ansanm de pwoblèm, jisteman, e nan achte machandiz an Chin. E, kòm, alò talè a m t ap di ke, kòm moun yo se pa kontenè y ap voye, se nou k ap voye kontenè a, yo jis ap achte pwodui y ap voye nan depo nou an Chin. Kounye a, lè yo mande w pri FOB, sa vle di ke pri pou machandiz lan kite faktori a pou l vin, pou l rive nan depo nou, lè sa l tou enkli. Paske depi w te gentan mande faktori a, ban m pri FOB, l ap jis di w, si se pri FOB, ban m ki kote pwodui a prale. Pa egzanp, ou ka di ban m pri FOB e Guangzhou. Kòm nou menm se Guangzhou nou ye, donk moun nan, w ap di moun nan ban m pri FOB Guangzhou, epi l ap ba w pri reyèl machandiz la avèk pri transpò machandiz la de faktori a vil Guangzhou kote nou ye a, nan depo nou. Lè sa nou li fè machandiz la rive nan depo nou epi nou menm nou jere sa. Wi, lè sa n ap plizoumwen ba w adrès kote nou ye a, etsetera, epi l ap evalye l, epi l ap ba w pri a, epi ou san pwoblèm. Donk se sa sa vle di. E m panse ke tèm sa yo ekstrèmeman enpòtan pou moun yo pa pran kou sipriz jisteman lè y ap achte sou platfòm nan. Epi gon bagay ki enpòtan tou, e m panse ke se yon avantaj Barbe Moustache ke m prezante, m ap prezante moun yo la. Sa rive James, moun yo ap voye machandiz an Ayiti. Men moun nan pa gen tout kòb transpò machandiz la pou l rive Ayiti. Swa moun nan di bon, e se mwatye kòb la m genyen wi, oubyen se men konbyen m genyen èske w ka pote l. Nou menm o nivo Inomeno Group, nou menm nou n ap ba moun yo sèvis sa. N ap pran risk avèk moun yo. Dakò? N ap pran risk avèk moun yo, n ap di moun nan, depi w pa gen tout kòb ou pou machandiz la soti Lachin pou rive Ayiti, nou menm n ap pran risk la pou ou. Ou mèt kontakte nou kèlkeswa kòb ou genyen, dakò? Jis kontakte nou epi n ap di men ki aranjman n ap fè ansanm, dakò? Epi n ap di w men konbyen n ap pote, men konbyen w ap peye nou, etsetera. Ou pa bezwen gen tout kòb la. Jis kontakte nou sèlman, epi n ap pale ansanm, n ap jwenn yon fòmil, n ap jis di w, n ap pote machandiz pou ou, epi lè machandiz la rive Ayiti, w ap peye nou. San pwoblèm. Paske se yonn nan fason pou mwen kapab ede tout moun ki vle achte machandiz an Chin, ke kòb yo pa rive, sitou moun k ap fè biznis yo, sa ka rive moun nan pa gen tout kòb la nan peryòd la. Ò, lefèt ke kontenè a pran 45 jou pou l rive Ayiti, epi m ka di moun nan m pa gen pwoblèm, sa vle di ke petèt lè bagay lan rive, men w ap ban m kòb la, mwen menm sa antanke konpayi, se yon kòb m ap chache, m ap chache yon kòb prete, sa vle di kòb konpayi an m genyen deja, m ap dispoze, m ap kenbe l la nan men m, pou si ke, kòmsi, lè m ap fè dedwànman, m itilize pwòp kòb pa m pou m fè dedwànman. Dakò? Epi lè pwodui a rive Ayiti, lè w ap pase rekipere l, ou jis ban m kòb mwen, m ba w machandiz ou. Dakò? Si w pa ban m kòb la, mwen m ap kenbe machandiz mwen nan men mwen. Èske w konprann? Donk, mwen se m ap ka rive kote jis pou m kapab fasilite moun yo fè biznis, paske se yon biznis ki mande anpil cash. Donk, li mande anpil cash flow, donk, si w ap achte anpil, donk mwen menm, kòm se kliyan m ou ye, mwen m ap fasilite w, se yon baz de konfyans, jisteman pou nou avanse. Donk, mwen se degi sa m te pote pou moun yo. Donk, moun yo kapab toujou kontakte m nan inomineGroup.com. Donk, a se moman, Wi, m ta pral di w, m ta pral di w ki kote, si moun yo bezwen rantre an kontak ansanm avè w, kòman yo ka rantre an kontak ansanm avè w? Nimewo telefòn mwen se 166 22 08 08 73. 166 22 08 08 73. E sa se nimewo WhatsApp mwen. Alò, moun nan ka mete plis 86 devan. Plis 86. Non, sa se nimewo Lachin. Plis 86. Ok, ban m eseye mete l la. Pandan se tan ou ka mete yon mo de la fin la, paske sa se fini, nou pa vle kenbe sa twò long. Dakò, 166 22 08 08 73. Donk sa se nimewo telefòn mwen. Donk si moun yo vle rantre an kontak avè m dirèkteman, pou moun ki pral pran kou yo, donk si gon bagay nan kou a tou jisteman yo pa konprann, donk yo kapab kontakte mwen. Ou di se 166? 166 22 08 08 73. Alò w konnen, depi se nimewo Lachin, moun yo ka mete plis 86 devan l. Dakò? Ok, men kontakte Inomeno Group nan plis 86 166 22 08 08 73. 08 73. Sa se nimewo WhatsApp mwen, etsetera. Li gen nimewo, li gen WhatsApp sou li. Dakò. Lè moun yo fin pran kou a sou platfòm Rebranche a, donk m panse ke James ap mete lyen an. M ap mete lyen an anba videyo sa. Ap mete lyen kou a. Donk si nou fin gade kou a, nou gen eksperyans ke nou vle pataje avè m, gen de bagay nou pa konprann, nou kapab ekri m sou WhatsApp, mwen menm m ap ankadre nou. Depi m wè se yon moun ki te peye 35 dola ki te pran kou a vrèman, mwen menm m ap kontinye pataje eksperyans mwen avèk nou pou nou kapab vin dè ekspè nan achte machandiz sou platfòm e Alibaba. Donk se te yon plezi. Moun nan ka menm fè yon komès avèk sa. Ya, ka tou fè yon komès avèk sa, ede lòt moun achte machandiz an Chin. M panse James sa se te, moun yo kapab tou kontakte, paske nou menm nou, Inomeno Group, nan konpayi sa nou gen yon paj Facebook, se Inomeno Group. Yo ka ale sou Facebook nou, se Inomeno Group, yo jis tape l, jisteman, y ap jwenn paj konpayi an. Dakò, non pa m se Sadrack Marcelin, Sadrack S-A-D-A R-A-C-K. E Marcelin, epi moun yo kapab jwenn mwen sou Facebook tou, yo kapab ajoute mwen san pwoblèm. Tcheke paj konpayi nan ki se Inomeno Group. Donk, n ap trè kontan jisteman pou nou sèvi nou, pou nou ofri moun yo e ekspètiz nou, avantaj nan transpòte machandiz, dedwane machandiz an Ayiti. Trè byen. Èske se Ayiti sèlman? Èske ou travay la, se si moun nan Etazini, li Kanada, oubyen nan Frans? Wi, si moun nan Etazini, Kanada, li kapab kontakte nou tou. Men, kòmsi, kounye a la, majorite kliyan nou se plis Ayiti yo ye. Donk, si yon moun Etazini, san pwoblèm, n ap voye machandiz la. Si moun nan se Ayiti, l ap voye machandiz la Ayiti. Transpò a, m kwè se 30 jou, 30 jou. 30 jou nòmalman pwodui la sipoze rive jwenn ou Etazini pa bato. Dakò? Sa vle di si w ap voye l pa avyon, 2 semèn, donk pwodui ta sipoze rive jwenn ou. E nan menm kou sa tou, nou bay moun yo kòman pou yo evalye machandiz yo, tankou si y ap voye l pa avyon, men kòman pou yo evalye machandiz yo alavans tou. Donk, m panse ke moun yo, y ap trè edifye apre yo fin swiv kou sa. Jis peye yon 35 dola one time payment, e nou rasire moun yo ke yo p ap regrèt, e n ap toujou la jisteman pou nou tande yo, e pou nou ede yo jisteman si yo ta rankontre de difikilte sou platfòm Alibaba. E n ap jisteman, non sèlman n ap kanpe avèk yo, n ap ede yo jisteman pa rapò a pwoblèm ke yo ka genyen pou yo fè fas. Ya, paske depi moun nan pral egzekite sa w di l yo, e pou la premyè fwa l pral fè li oubyen l pa twò abitye, sè si ke l ap jwenn yon seri de challenge. Donk li trè bon, pa egzanp, pwofesè a, si l ka mete a disponibilite etidyan, e pa moun ki pa peye non, ki pa pran kou an, ki pa swiv kou an. Gen moun ki, wi, fò w swiv kou an, omwen ou pase, ou al anmède moun nan pou yon bagay ke l gentan di nan kou an ki klè. Ou wè sa m vle di w lan, se paske ou pa t gade li, ou wè sa m vle di w lan, ale pran kou an, gade l, ok, dayè sa, se yon bagay k ap bon pou ou tou, ok. So, mèsi anpil Sadrack man, e m apresye sa man, ou se yon nèg m apresye anpil, m renmen e vigè ke w genyen, ou an Chin lontan tou, ok, so, brother man, kontinye man, w ap jwenn siksè nan sa w ap fè a, ok, e ke Bondye beni w man, epi m ap tann ou nan seminè la dimanch, e dimanch si Dye ve, byen bonè m ap la, ya, dimanch si Dye ve. M ap pataje e pou pataje plis bagay avèk moun yo. N ap gen pou n pale avèk yo pandan yon bon trantèn minit. Donk, m panse ke m ap kontan, m ap kontan jisteman pou m enteraji avèk moun yo dirèkteman. Donk, ke moun yo, yo prepare yo, n ap tann yo, n ap prepare anpil, anpil bèt pou yo. Donk, pou yo motive, di, yonn di lòt, yonn di lòt, envite zanmi yo, lòt moun yo konnen ki nan biznis, envite zanmi w, pataje lyen seminè la, etsetera. Donk, n ap tann nou. E pa rate randevou sa. That's it. One love. Mèsi anpil, brother. Anfòm. Bon bagay.